Wi, vwa. E, kèk veso m t ap ranje nan kizin nan. Veso w t ap ranje? E pa manje w t ap fè, vwazin? Non. Kounya vwa. Pou m ta fè manje pou w pa t pran sant lan, ou konnen m fè manje dou. E ou toujou gen bon sant. E pa manje m t ap fè non. E pa ou. E pa ou. M pran w la. M pran w la. Ti vwazin. Sa w genyen vwa? Kote ti vwazin ou fè m travay, ou fè m travay, ou fè m bale tout la, kounye a la w vin di m ou pa gen manje, ou pa gen manje, gade w ap chache tout kote, w ap chache tout kote anndan kay la pou wè si w pa gen manje, pou wè si w pa gen menm yon 50 goud m ay pran pate la menm, pou tout travay yo m fè a. Mezanmi ti vwazen, manman m pa gen anyen la non. Mezanmi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Men fout lage tout pate a atè. Kòman? Men fout lage tout pate a, ba non ti vwazin. Ti vwazen. Ba non ti vwazin. Ti vwazin, mwen degaje. Mwen degaje ti vwazin, mwen ba non. Ti vwazen. Ti vwazen. Ti vwazin. Kò prale, kò prale. Mami bat. Li pa travay, li pa travay. Ti vwazen, ti vwazen. Ti vwazen. Siman se vwazen Izaki a ke vwazin Mistale. La pou manje Izaki ap bat li la. Bon, bon, fon koudèy. Vwazen lage m non. Ti vwazin, la pou nou kwa kalòt. Vwazin. Oh, oh, oh. Oh, vwazin, sa nou gen? Sa nou gen? La, la, pou manje, la, pou manje vwazin nan la, wi. Sa gen vwa? Pou manje. Ah, monchè vwazen Izaki, ou egzajere, monchè. Pou kisa la? Ou bezwen sakaje madanm nan konsa nèg. Koman sa manman y ap vini la? Vwazen, ti vwazen fè m travay. Li fè m nan travay tout bagay ki la. Aprè sa m pran nouvèl, li pa fè manje, li pa fè manje. Izaki, ou voras twòp nèg. Li fè m konnen se netwaye l ap netwaye anndan kizin nan, e pa manje l ap fè nan kizin nan. Yo, yo, stop man, stop. Ou pa ka sakaje madanm nan konsa. Ok, m pa gen pwoblèm. Kisa w te bezwen fè pou ou? M pa bezwen anyen. M ap ranje kèk bagay nan kizin nan, li vini genlè li fè netwayaj, m pa menm konnen kounya li di pou m bay manje. Kounye a pil fatra sa yo la, jan m wè nan kòlè w lage yo la ankò wi. Ebyen m pa gen pwoblèm. Ou mèt ranmase yo, m gon manje lakay la, m te kite pou yon moun, mwen menm m ap ba w li, mèt ranmase yo, mwen m atann ou devan pòt la. Pa sakaje madanm nan ankò tande. Manje. Epi nou fò kite bagay sa. Ou tande sa m di la wi manje. M pa menm bay fè travay nan ti gason an. Men vwazin, pa pran mo ak nèg sa. Si w wè si w pa vle, l ap touye w. L ap touye w. M pa menm konnen sa l ap fè la non. Kout pou mwen nan lantèman nou menm nan. Se, yo egzajere. M fin ranmase yo, vwa, n a prale, n a prale. Vwa, tann mwen. Vwa. Oh, m ap tiye moun la. Oh, m ap tiye moun, Jezi. Lord! You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Oh! Kèt mesye. Wi vwa, wi vwa, m la, m la. M la vwa. Vwazen. Bon, bout kòd rele vwayaj wi. Sa k gon kò vwa? On manje m te kite la, genlè kouzan m nan pase li manje l. Ki bagay? On manje m sere m di bon m kite l pou pita wi. Men kounye a li pase li manje l. M sorry pou ou vwa.